Bonswa tout moun, byenvini pou yon lòt fwa ankò sou kanal la ki se Young Boys Promo. Nou konn non m deja, se Daniel. Jodi a nou vini avèk yon lòt videyo kote mwen envite yon zanmi m pou l vin manje avè m, men li poko konn ki manje m kite pou li. M pap ba nou manti, misye frape anpil e mwen menm tou m prepare kite pou misye. San nou pap di twòp bagay, ann al nan konkou a, m pral ba misye bri la epi pou m konn kote misye ye, si l prèske rive. Talè, fè yon ti tann mwen silvouplè, m prale. Paske l te di m li prèske rive. Bon, m pa menm bezwen fè apèl la, genlè se misye. Ok, jan m te di nou an, m pral ouvri pou misye. Yo, sa k gen la menm? Asike, èske w pare? E dwèt misye yo toujou veye. Fò toujou veye dwèt cheri. Yo Baz. Ou prè frè? M toujou prè. A men patnè, m pase a laksyon monchè, pa gen tan pou m pèdi la frè. Jan ou toujou di m ou ka manyen anpil patnè, jodi a nou pral wè sa. Sa m wè la menm? Kisa? M pa wè sa m wè la. Kisa? Sa sa ye? Bon, mayi moulen pa mayi moulen. Pa mayi moulen sa yo monchè. Kòman pa mayi moulen sa? M jan map pale avèw pou m di w e mayi moulen sa yo. Ou di m ou renmen mayi monchè. Non monchè, oh non, bon m di w èske paske ou ki envite m vin manje lakay ou a menn? Non monchè pa kesyon de envite manje. Lè m se gran mesye non men. Non oh, poze w monchè, fè pa fè sa. Non monchè, oh non monchè. Mwen menm lè m te mande w baz ou toujou di m e mayi moulen ou renmen mwen pa di m toujou renmen baz. Wi m renmen mayi moulen menm, m renmen mayi moulen menm, m renmen mayi moulen men e pa mayi moulen sa yo. Ki kouman bon ok. Kòm ou envite m lakay ou e zanmi m ye si w ap fè echanj m pa gen pwoblèm. Non monchè pa gen echanj pase talè talè frè. Non baz banm di w wè talè banm met sa la patnè. Aksyon misye dwòl mesye. Non e pa dwòl baz. Non m pap manje. Non talè. Non sa son derespektan li ye m pa ka e mwen pa yon bagay pou mwen nan sa. Non monchè pa mayi moulen tande tande banm esplike w baz. M te gentan, mwen menm e di m renmen. Pa gen sa papa. Non tande, tande sa. Èske pa mayi moulen ou toujou di m renmen? M toujou manje mayi moulen men e pat konsa, e pa konsa. Ebyen tande m, tande m, tande m baz. Mwen menm m te gentan pwograme e diri m renmen baz. M te gentan pwograme e diri kounya m pa ka vin renmen mayi moulen an. Non papa. Non baz non. Ah monchè pa fè, pa fè. Ah se pa sa m pa bezwen renmen monchè si w pa ka. Non monchè. Non patnè. Kòm se lakay ou m vini. Konprann ou te envite m vin manje avè w. Non, e pa. M pa gen pwoblèm. Non, non, non. Ou envite m vin manje avè w, m pa gen pwoblèm. Bon, se yon bèl, yon bèl jès. M remèsye w paske w te envite m vin manje avè w. Ah, w ap fè bagay timoun kounya monchè. Non, pa gen bagay timoun. Pou m pa fè w wont, zanmi m, ou mèt pran kouvèti a mwen. Sa sa vle di menm? Non, ou mèt pran l mwen. Rann mwen sèvis pa. Ah, bagay timoun w ap fè. Monchè, mil mèsi. M pa vle fè w wont. Kòm nou gon baby doll, yon ti ji, m ap pran vè, konprann, m ap pran vè ji ki p ap deranje. E zanmi m ou ye, ou konnen, ou konnen, ou konnen bon patnè m ou ye, m p ap fè w wont men m ap pran ti baby doll tou piti, ou konprann. Men, m p ap ba w manti papa o. Non, e sa, sa plis bagay, non, enben se pou sa tou a, m p ap bwè baby doll lakay ou monchè, o, o. Non, m pa ka zanmi w envite m vin lakay ou vin manje avè w. Se vre lè w gen zò w envite m vin manje, m manje. Men, se vre m t ap esplike w, m di w m anvi manje yon mayi moulen, e se mayi moulen w konnen m renmen. Pou w pa wont, men meni wi, sa, sa, non, monchè, non, se mayi, tout mayi moulen, mayi moulen. M garanti w, si w vle m pran 2 kiyè avè w, m pa gen pwoblèm. Nan kisa baz? M ap pran nan diri a, m ap wi. Paske se pa mayi moulen sa w m renmen. Non baz. Tout nèg ap respekte konkou. Wap manje mayi moulen w pase mwen renmen diri m renmen. Ou wè diri a, sa vle di nenpòt fason li ye mwen map manje l. Ou menm ou di mayi moulen, mayi moulen a nenpòt fason. Antoulèka, m pa fè w wont non, m ap pran kou baby doll. Non, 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 non. E pa timoun, e pa bagay timoun non li ye. Fò gen enpe respè pou yon zanmi vin lakay ou. Se vre m te sipoze vin lakay ou, m pa di w m t ap jwenn jwa a menm jan m konn abitye jwenn yo. Men jodi a gen lè se yon bagay ou te prepare mwen espesyalman pou pran gwosè bagay sa men hein sa se wont e pou pa banm manje lakay ou ankò pou wap prepare sa a kite mwen. Non e pa sa ou pa konn. Non mete m alèz non se pou pa manje lakay ou ankò m pap gen pwoblèm pou m pa manje lakay ou ankò zanmi. Kounya ben kite ben kite sa menm bay mwen bay timoun. Men mwen m pap pèdi pou ti ekip non papa nenpòt kijan wap pran kou baby da ou fache ou pa bezwen fache non e pou m moutre w m pa fè w wont map pran ti baby da ou konprann. M pa sou bwè baby da baz. Si w ap bwè. Si w pa bwè, m pa bwè tou monchè. M pa ka vin lakay ou menn. M aksepte bon bagay lakay ou epi kounye a w pa bwè menn. Sa vle di w fache paske m pa manje manjè. Pakèt tan al prepare manje bay fè moun prepare manje bay sa yo. Men ann serye monchè, ann serye. Hein. Donk ou ta al lakay mwen Epi m ta prezante w sa, hein? Ann serye. Hein? Menm lè kòmsi, ou konprann, bagay yo di nan moman pandemi an, ou konprann, bagay nou pa konprann, ou konprann? Monchè, ann bay vag patnè, pa gen pwoblèm, men. Ebyen, se te yon plezi, yon plezi sa. Se te yon plezi, mèsi. Ann ede met sa yon lòt bò, pa gen pwoblèm, ann ede m lave vesèl la. Non, pa gen pwoblèm, mezanmi.